Ou se manman ti dam ki mouri nan aksidan an? Ki mouri nan aksidan, manman mi mouri. Ki nul. Ok. Sa vle di ou se manman li? Mwen se manman tifi a. Ok. Ou se manman tifi a. Wi. Ok. Men, apre aksidan an, apre aksidan an, èske nou te, èske Lion te rantre an kontak avèk ou? Non, jamè. Li pa janm rantre an kontak avè nou? Li pa janm rele, li pa janm mande nimewo manman. Se mwen ki rele lè m rive Pòtoprens m wè m chita m pase. Men chak jou m pase nan wi. M pase nan Akayè, nan komisarya Akayè a, yo voye nou nan dezyèm. Lè l ale, kounye a la yo voye nou lopital. Lè nou soti lopital, se nan mòg yo voye nou, yo di la fè aksidan. Se aprè se yon polis, yon moun rele, li nan komisarya, m pa konnen kisa l ye, li di konsa, wi te gen yon aksidan ki pase. Lè m rive Pòtoprens, kounye a lè m parèt, m jwenn manman ti gason an ap kriye, m antre nan kay pitit la, se kay pitit mwen, li te di m di manman m ap travèse nan lòt kay la. Kounye a lè m rive nan kay la, m jwenn li, m jwenn manman an kouche avèk kòlonn, pa kòlonn pitit fanmi nèg la. Sa pitit mwen pa t gen yon grenn moun la, se li menm ki te ap viv avèk bèlmè l ak avèk frè nèg la. Lè m vini, m parèt, lè m parèt kounye a la m sezi chita. Lè m chita konsa mwen ap pale, ap pale, ap pale. Epi ou wè ki entèl mouri, wè ki entèl mouri. Kounye a m di wi, m ta se kounye a se nouvèl manman m pran fè m parèt nan mòg la. E lè m mande si paske m pa jwenn telefòn pitit la, m pa jwenn valiz misye, lè m rive yo ban m yo di valiz la, yo te jwenn nan mòg la, yo te ba yo valiz la a 2 grenn rad. Ok. Kounye a m di ebyen, ok. Lè m gade, m di kote moun ki te pase ak timoun yo, kote yo? O yo pa janm wè. Yo di yo pa janm wè moun nan. Ok. Laverite, yo pa t wè l yo vre non. Se yon eleman yo rele Chris ki konn ki avèk mesye dam yo, kounye a se tiye tou. Ok. Kounye a li vini, li vini samdi aprèmidi, lè di nou pa tande Lion, nou di non. Li rele Lion, li pa jwenn Lion. Dimanch, li rele nou, li retounen, li vin rele Lion. Li ban nou nimewo Lion, lè m rele Lion, Lion di konsa, li kò l kraze, se kouche l kouche sou kabann l, kabann lakay li rèd. Li pa ka fè bè, li pa ka fè tè. Kounye a nou di, nou kou kouche, epi sou pa janm rele, oh non, m pa ko, m pa fè, m di ki lòt, m di ki kantite nou menm ki te pou rele w, men si ou pa t ap rele. Aprè sa l di konsa, l di, oh konbyen kòb nou gen la pou antèman? Konsa l di m. Ok. M di konbyen kòb m gen la, l di mwen m poko gen yon goud la non paske se pa maladi, m pa ka di pou lanmò. Lendi, li rele Chris, li di l ap voye 10,000 dola ban nou. M di, lè papa di 10,000 dola peye. Papa di nou sa, se 10,000 dola yon di l ap voye ban nou. Ok, talè, jiska w ale pi lwen, kòman ou rele ankò? M rele Cherisne Marie-Lourdes. Cherisne Marie-Lourdes, ok? Wi. Ok. Wi. Konbyen timoun, konbyen pitit ou genyen? M genyen 4 pitit, mari te kite yo nan men m fè 5. 5. Kounye a la, mari m mouri. Kounye a la, Kin Milou kite 3 pitit mwen la ankò. Ok. Ok. Ah, kounye a la, lè m vini, moun mòg la te di se dimanch pou nou te fè antèman. M di se konsa, m di mwen m poko pase nan radyo, m poko pase, m poko tande vwa, m pa tande kote yo bay anons lanmò pitit mwen an, m poko tande kote yo, e moun ki sou, ki wè timoun yo k ap pale, k ap di, mesye a di men sa ki di, men sa ki di. Mwen m poko janm fè yon entèvyou pou m pale kijan m pa tande kenn moun di yo pa janm pa devan nou yonn yonn nan nou pou di nou sa ka fèt kounye a min se 10,000 dola peyi a m te tou pran machin madi a m tou vini Gonayiv m vini la pou m te retounen Pòtoprens kounye a pou m ka konnen m di n ap bagay antèman an papa kenbe n ap jou antèman m di n ap jou antèman pou samdi vandredi n ap fè vèy la samdi pou nou fè antèman paske mwen menm se fimye. Se m poko konn sa map fè. M pa wè kenn moun ki di sa pou m fè. Se m byen kontan nou mande enfòm yo, m mande kontak mwen, nou jwenn kontak mwen. Antoulèka, m lage pou nou ede m, pou nou ede m paske m santi m pa gen fòs ankò. M si tèlman rele depi sa fin mouri a la, jiske m poko goute manje nan vant mwen. M pa gen yon sèl pitit fi, yon sèl pitit fi a m te genyen. Yon sèl pitit fi. Live la te desann. Repataje live la pou mwen ankò silvouplè. Al chèche nan komisarya Akayè yo. E bagay m t al chèche nan komisarya yo, li ban mwen yo, li ban m wè yo, m wè tout bagay. M di a ben oke. M di pa gen pwoblèm. M di m ap live paske gen bagay ki pako fèt, gen desizyon ki pako fèt. Li ban m tout done yo, tout tès yo. Oke? Men pa gen pwoblèm lame a. Pa gen pwoblèm. So mwen menm m se yon moun ki renmen pran konsèy, m se yon moun ki renmen tande tou. Ok, m se yon moun ki renmen tande. E mwen plis kwè se manman li. Wi Nelson, ya paske ou konnen mwen menm e si m ap fè yon bagay m pa renmen nan voye moute. Depi byen kèk tan nou konnen m pa yon moun ki voye moute e m pa yon moun ki diskidat. Ok, si nou pa kapab e nou pa kwè se manman li, so pa wè ki rezon e pou live la fèt. M pa wè pou ki rezon pou live la fèt, paske dabò se paske nou pa kwè nan mwen ki koz tou nou pa kwè se manman ti dam nan k ap pale la. Nou pa kwè se li menm k ap pale la. E lè m fin fè tout kontak mwen, m fin fè tout sa m gen pou m fè, li di m tout detay yo, m gen tout prèv yo nan men m, m di anben oke, men sèl fason m ka fè l, se moute live pou m fè ti pale, m ta pale avèk tout bagay yo, avèk tout sa k pase yo la. E kidonk, pou m di nou byen, si m wè anpil kòmantè ki di FBI, zen sa a pa zen nou. Ba l vag. Mwen tout moun ap di zen sa pa zen nou. So, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dayè mwen menm pèsonèlman, e m pa moun ki konn, e m pa moun ki konn nan voye moute. Konprann? M pa moun ki konn nan voye moute. M pa moun ki nan, ki lè m ap travay, m travay anpil. M travay anpil, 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 anpil pou m vin avèk live sa maten. M travay anpil, anpil, anpil pou m vin avèk live sa, avèk fanmi ti dam nan, manman ti dam nan. Ok? M travay anpil pou m vin avèk live sa. Dayè live sa, se pa yon kòb li t ap koute m. Se pa yon kòb li t ap koute m. Se pa yon dola m t ap fè avè l. Se just nou pa, m pale, m fè kontak. Mwen kontak sou kontak. M di w m gen 3 jou m ap fè kontak pou m retwouve fanmi ti dam nan. Ebyen aprè tout kontak m fin fè, ebyen si ke nou, e se konsa ke, e si se konsa ke nou wè l, nou konprann li, ke ti dam nan fè chemen li, e ke ti dam nan fè chemen li, ke manman an fè chemen li, ke Lion fè chemen li. E ke manman an fè chemen li. Mwen, mwen retire m nan zen an. Konprann? Ok? Mwen retire m nan zen an. Paske se nou m ap swiv. Se nou m ap swiv. Se nou m ap swiv. Antoulèka, pou moun ki konnen, mwen menm pran angajman sa, m di wi, m t ap pale avèk frè manman Milou. Se frè manman Milou, se avè l m t ap pale nan live la. Se frè manman Milou, se avèk li m t ap pale nan live sa. E kidonk si e konsa nou konprann li pa gen pwoblèm, sorry. Ok? Sèl sa m ap swete manman Milou kouraj. Anpil kouraj, m swete fanmi an kouraj. E m swete pou Lion pran angajman li tou. Ok? M swete pou Lion pran angajman li tou. E nou konnen E nou konnen kiyès mwen deja. So lè m kanpe, m kanpe andan koko. E m fè restren. M fè restren. Non moun k ap di m fè l pale yo. Ou konprann? Non anpil moun sa k ap di zen an pa zen non. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. So, pa gen pwoblèm. Men m panse ke Nelson Jean aprè rele mwen, m ap ba w, m ap fè w antre an dirèk avèk manman mò a. W ap wè tout prèv yo. Paske se sèl moun m ka fè konfyans pou m fè yo pale, pou m fè l pale avèk Nelson Jean. Nelson Jean, m ap fè w antre avèk fanmi mò a, m ap antre avèk tout fanmi, l ap ba w tout detay yo nèt e l ap ba w prèv yo tou. Ke se li menm ki manman Milou. L ap ba w tout prèv yo. Nelson Jean, m ka fè sa a. M ka fè sa a. Kidonk, medam e mesye, mèsi anpil. Mèsi bokou. Mèsi, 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 mèsi. Mil mèsi.